Hello, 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 kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Donk, jodi a, se pa vwa videyo a m fin fè, aprè sa pou mwen mete vwa sou li. Se videyo a m ap fè dirèkteman, mwen tou fè l a tout vwa. Ok, lè n ap travay nan yon otèl, kote ke gen moun ki lwe chanm, gen moun ki lwe chanm pou 2 jou, 3 jou. Nòmalman, nou konnen yo p ap ka rete ansanm avèk menm dra, menm sèvyèt lan, menm sak zòrye an pou kantite jou y ap fè a. Donk, lefè ke nou toujou pase chanje yo pou yo. Men, akondisyon, si moun nan pa ba w pèmisyon pou rantre nan chanm lan, se kite li konsa. Li te mèt sa l ap kale. Eskize m pou ekspresyon an, men se yon fason de pale. Kite li konsa. Donk, nan chanm sa, yo te di ke pou mwen te vin netwaye. Moun yo renmen lè m netwaye. Epi mwen parèt, m ranje kabann nan konsa. M ranje kabann nan, men ni nou kapab wè tout bagay. Epi jan li te kite afè li nan tiwa sa, te konsa l ap vin jwenn li. Nan bò sa, mwen sèlman chanje sachè ki te genyen fatra. E pa gwo fatra, se ti sachè lè l ap manje sirèt, ti bonbon, li gon ti pay li lage ladan. Malèt la te toujou atè a e li rete atè a. Sa n ap gade la yo se konprime moun nan, makiyaj li, lòt ti akseswa li, ti bijou li, tout rete menm kote a. Pa deplase anyen. La ankò se rad li, ti sachè l, bagay li. Vwala, n ap wè moun nan gen yon kamera la. Bagay chè. Pa deplase anyen ditou, ditou. Ou sèlman rantre, ou sa w ka souleve pou siye, ou souleve l pou siye. Men ni, tout afè moun nan rete jan li te kite l la. Vwala. Tout rete konsa. Mwen sèlman pase, mwen siye e mwen ranje kabann nan. Douch lan, m parèt ladan, mwen ranje li, mwen siye paske anpil bagay poud te tonbe, mwen siye l. Nou kapab wè mwen mete ti sa yo, malgre moun nan li menm li pa itilize yo, men kanmenm nou mete l. Men sa moun nan itilize a. Ok, sa se pwodui pa li, la nou pa al nan sa ditou ditou. Nou sèlman chanje sèvyèt, nou chanje sèvyèt, nou pase bagay nan twalèt la, nou mete yon lòt papye, epi sèvyèt men an toujou sonje mete li. Se sa sèlman n ap gen bezwen. Ok, si moun, m ap di sa ankò, si moun nan pa ban nou pèmisyon pou li di chanm li sal, pou n al netwaye l, vo mye ke nou kite li konsa paske, kòman? Responsablite se chay. Ok, nou siye miwa yo, nou kapab wè jan li parèt, siye tout sa gen pou siye. Epi nou fini. Donk, w ap parèt pou douch la ka santi bon, w ap flite sa. Flite sa tout kote pou li kapab rete santi bon. Epi, w ale, ou etenn limyè. Ou fèmen pòt douch la, epi ou fè menm bagay la pou chanm nan. Sonje toujou fèmen sa yo. Tout sa ki genyen rapò pou ranje, toujou ranje yo. Donk nou kapab wè tout bagay rete nan plas yo jan yo te ye a sèlman. M di se kabann nan sèlman m te ap ranje. Ok, donk, bye bye. N ap wè nan yon lòt videyo.